Yo quiero enviar ese mensaje al señor gobierno Luis Abinader, porque nosotros los haitianos ahora no estamos ciegos. Ya podemos ver. Y cuando usted, como tenía una mujer que decía que cuando armaron la gorda, ya nosotros los haitianos armamos la gorda. Hasta que no da fin a ese canal, no vamos a parar. No nos vamos a parar. Cuando termine el canal, si usted quiere, abre su puerta. Si tú no quieres, nosotros ciérrala para siempre. Porque nosotros los haitianos no tienen nada que perder. No tenemos nada que perder. Tenemos vaca, tenemos zapatos, no tenemos ni lechuga, ni repollo, ni plátano, ni guineo. Como usted dice que cierra la puerta para castigar a los haitianos, nosotros lo que tenemos es el dinero. Tú tienes su comida. Guarda su comida y el dinero nosotros vamos a construir, a trabajar, a sembrar con nuestro dinero. Para que tú lo sepas. Y como que usted dice que va a cancelar toda la visa, nosotros tampoco no tenemos problema por el visa. No tenemos obligaciones. Lo que quiere que de allá, tú quieres, puedes hacer lo que sea, lo que quiera con ellos. Nosotros que estamos aquí estamos trabajando por nuestro futuro, por nuestro país, para defender nuestra patria, nuestra bandera, como tú lo estás haciendo con tu país. Porque a veces usted siempre es mal agradecido, que no recuerda lo que nosotros los haitianos has hecho por ti. Ah, recuérdate, en 25 días, 25 años, permiso, que nosotros los haitianos estábamos manteniendo a los dominicanos. Ahora, si nosotros estamos trabajando por nuestro país, como que nosotros lo estamos haciendo ahora, usted no tiene nada que decir. Cancela la visa, cierra la puerta, sube todo lo que tú puedes hacer y déjanos en paz con nuestra vida. Coge tu límite y nosotros en nuestro límite. Nou menm pèp Wanament, nou rive yon moman nou pa kapab ankò akoz de gouvènman nou an. Imajine w, yon kannal ap fèt. Pandan kannal la ap fèt la, nou menm, nou bezwen dlo pou nou travay. Pou Leta ayisyen kanpe yo di konsa, ake tout gouvènman Sendomeng, yo di konsa nou menm, nou pa gen dwa pou nou gen kannal Ayiti. Mwen m ta renmen konnen pou ki rezon ki fè nou pa ka gen kannal la. Dominiken li menm, masak se pou nou, se pou antre nou de a ye. Se pou nou de l ye. Yo menm yo gen 11 kannal ki pete ladan l. Y ap travay ansanm avè l. Nou menm nou pran yon sèl. Yo gen pwoblèm pou sa, yo fèmen fwontyè, di Ayisyen pa ka antre nan panyòl, y ap bloke viza, tout bagay, nou pa ka antre nan panyòl. Bon pou nou menm, pèp ayisyen, pèp ayisyen, nou menm moun Wanament kounye a la nou deside, se swa nou mouri ake lafen, nou pa bezwen pwodui Sendomeng ankò, si se pou kannal la, kannal la pa ka bouche. Si Leta ayisyen ta mande pou nou kanpe kannal la koz pou fwontyè a ka pa fèmen, sa n ap fè? N ap di Leta ayisyen konsa, yo mèt kite nou mouri ake lafen, kannal la p ap bouche. Osinon, si pou yo ta vin bouche l, fò yo ta tiye tout moun Wanament, bouche kannal la ake moun Wanament. Men ou panse lè nou fin pran bwòch nan kannal la, l ap pote solisyon pou nou? Wi, l ap pote solisyon paske lè sa tout moun ap jwenn travay pou yo fè. Ki sòt de travay konsa? Lè sa n ap ka plante diri alèz, nou bezwen ti mayi a n ap ka plante l. Nenpòt fwi ki bezwen dlo pou l donnen, pou l pwodui, lè sa nou menm n ap ka jwenn li. Ou pale n ap ka plante diri a, èske lè nou fin plante diri a, nou jwenn diri a, èske n ap gen moulen pou nou moulen diri a? Wi, n ap jwenn paske Wanament gen moulen. Wanament gen moulen? Wi, gen moulen pou nou, pou woule diri. Si w gon mesaj w ap voye bay Leta lokal oubyen santral, kisa l ap ye? Eben, tout sa nou ta renmen pou nou ta di Leta, Leta, se pou l pran chaj, se pou l pran chaj a kannal la. Si Dominiken gen yon lajan yo bay anba pou kannal la kanpe, kannal la p ap ka kanpe, nou p ap fè bak ankò, se avan n ap fè. Kòman nou viv presyon yo a chak fwa Dominiken ap lanse dwòn pou siveye kòman n ap travay? Nou pa entimide? Bon, pou nou menm nou pa entimide. Paske se pa imaj la k ap ban nou pwoblèm ansanm avè l. Li menm li ka pran imaj jan l vle. Li ka pran imaj jan l vle, sèlman li menm si l atake nou lè sa kounye a la, nou menm n ap fè revolisyon pa nou. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Avèk drapo nwa e wouj pase nan kou la, kisa sa vle di pou nou nan plèn Mayi Bawon an? Bon, nòmalman, drapo nwa e wouj lan, depi w wè l, m pa konn ou menm kòm jounalis, a kisa ki vin nan tèt ou, men depi w wè drapo nwa e wouj, ou wè papa nasyon an. E ou wè tou, nan yon klendèy, ou wè endepandans, batay endepandans Dayiti an. E drapo nwa e wouj la pou mwen menm ki senbolize viv ou mouri, libète ou lamò, ou konprann? Se sa k fè ke drapo sa a nan kou m jodi a. Paske sa ki reprezante la a, tout Ayisyen konsekan, militan, ki ta renmen gon nouvèl Ayiti, e nan dimansyon listwa l, jan papa nasyon an te batay lan, ou pa dwe pè mouri, ou pa dwe fè lach, ou pa dwe pè Dominiken, e pou kapab avanse nan objektif final ke ou genyen. Alò, lè nou wè drapo nwa e wouj sa, donk tout moun ap gentan panse drapo pitit Desalin, m panse se sa wi. Bon, lè ou pale de pitit Desalin, ou vle di kisa? Bon, alò nou vle pale de Moïse Jean Charles dirèkteman, paske lòske nou konnen se drapo sa li menm li adopte nan tout prezans misye, nou toujou wè drapo sa, nou panse se yon bagay konsa. Bon, Moïse Jean Charles, menm jan mwen menm se yon Ayisyen de san, li menm li kapab se yon Ayisyen de san ki pwone ideyoloji papa nasyon. Men nou menm kòm jèn k ap fè politik, kòm jèn ki nan peyi an, pa rapò a jan Moïse Jean Charles li menm li konprann politik oubyen jan ke li menm l ap veyikile ideyoloji an, nou gen dwa pa dakò avèk li. Mwen menm prensipalman, si m jwenn Moïse Jean Charles lakay mwen, m envite l, m kapab ba l manje, ba l bwè, viv avèk li, antanke Ayisyen, m ap anbrase l antanke Ayisyen, paske m gen yon lanmou pou tout Ayisyen. Men pou akonpanye Moïse Jean Charles, vote l kòm prezidan peyi an, li pratikman negatif, paske Moïse Jean Charles li menm fè m deside li. Deside li kòman? Men poukisa m deside Moïse Jean Charles? M konsidere Moïse Jean Charles kòm yon blofè makiye. Paske tout sa Moïse Jean Charles di dan la teyori, li pa fè l dan la pratik. Tankou kisa? M ap pran egzanp ansanm avèk ou. Egzanp ke m ap pran ansanm avèk ou, Moïse Jean Charles, pito l te fè silans sou vini PM Ariel Henry nan nò peyi a, o Kap Ayisyen. Poukisa w di li te di silans? Olye li te di ke pou la, èske pou l al rantre tèt li nan bagay ò la lwa, èske nou te vle pou l al pran sanksyon nan men blan ameriken? Sa vle di, nan nivo Ayiti rive la, nou pa ka pran yon lidè ki pè sanksyon, mesye. Si Desalin te pè sanksyon, si Desalin te pè yo asasine karaktè l, jodi a menm atravè lekòl yo fè konprann Desalin se te yon bandi, se te yon bouwo, se te yon gang. Se sa oksidan vann nou. Men Desalin li menm li te di kèlkeswa sa ki dwe rive e k ap rive l, l ap pran desten peyi l an men. Sa vle di, Moïse Jean Charles di l pè sanksyon blan ameriken. Ò se menm Moïse Jean Charles sa a ki te konn bloke Jovenel Moïse pou pa rantre nan Gran Nò a kòm pitit Gran Nò a, fè manifestasyon, moun pran bal, moun mouri, tout kalite bagay rive. Ò menm Moïse Jean Charles sa a, PM Ariel Henry ap rantre Okap, wi PM Ariel Henry gen tout dwa l pou rantre Okap paske l se Ayisyen. Non sèlman se Ayisyen, li se chèf anndan peyi an e nan pi wo nivo Leta a. Ou konprann? Alò ou pral di m konsa, sa k fè ou pa t eseye bloke l menm jan ou konn bloke Jovenel, se paske ou pè sanksyon blan ameriken. Èske ou panse yon nèg ki pè sanksyon blan ameriken, ki pè sanksyon Kanada, ki pè sanksyon Lafrans, ki pè sanksyon Repiblik Dominikèn, kòm peyi sa yo se peyi èdmi Ayiti yo ye? Kit yon moun vle. Bon, poukisa m di peyi èdmi? Mwen menm kòm jèn k ap fè politik, k ap fè analiz, mwen konsidere peyi sa yo kòm èdmi. Sinon, Ayiti pa t ap nan nivo sa a. La ou pa ka di m Repiblik Dominikèn se peyi vwazen nou. M ap gade plenn sa a ki la. Te konn gen anpil kokoye. Te konn nan espas la? Nan espas lan ale. Te konn gen anpil patat, manyòk, mayi, yon seri de bagay. Ki la ki te kapab, ki t ap itil nasyon an. Jodi a, Dominiken gen yon gè biyolojik l ap fè ansanm avèk Ayiti. Yo menm eseye detwi yo avèk pwazon. Nan plenn nan la. An, se yo k detwi plenn nan la? Wi, avèk, yo detwi plenn nan, yo mete beton, e yo fè yon pakèt lòt bagay ladan. Sa vle di plenn sa a, li anpil, rive jis Ferye. Peyizan yo te konn fè manje nan yo. Jodi a w ap wè tout diri sa yo, tout sa peyizan yo te konn fè, e yo detwi. W ap wè gen yon bagay yo rele, m bliye non, yon bèt ki konn manje diri anpil. Otomatikman nèg yo anpwazonnen dlo yo, li kale bèt sa yo, sa vle di yo gen yon gè byolojik y ap fè ansanm avèk nou. W ap wè nan sa k ap pase Pòtoprens ki divize nasyon an, ki divize pitit peyi a.